pa t sipoze ko marye. Fi a panse l gen lajan, fi a panse li toujou chèf, e li pa chèf ankò. Mesye je w, kale je w, kale je w. Nan Bwa Lavil, lavi p ap fè w kado. Aprè tout dega li fin fè nan lokalite Lakay, Kazèk Defo deside al marye ak yon bèl nègès nan Bwa Lavil. Malgre li pèdi djòb ak enfliyans, li deside fè tout moun kwè l ap byen pase. Yon foli ke li pral peye pi devan. Si w pa chofè, pou di m ou pa chofè, monchè. Kòman m pa chofè a? Fout peye w kòb mwen pou moutre m kondwi. Moutre m, moutre m kondwi menm. M pa chofè. W ap fè m al tchwè lari a. M pa chofè. Sa men sa se kle, sa S4, sa sa bòdjèt. Wi prezidan, fè fè chèk la Lè l vin dekouvri lavi maryaj, yon maryaj makiye ak blòf, manti, kout ba. Istwa Ketly tou, yon granmoun 40 an ki tonbe damou yon ti jennonm 14 an. Ann swiv sa k pral pase. Maryaj Foli, yon nouvo feyton ki mete an vedèt Kazèk Defo, Ralph, Ti Anbè. Malgre se mwen k fè devwa, ou fè zewo. Tu es un crétin! Ketly. Jan m konnen m ta pral byen pase la mesye. Moko. Konsa, bègòm di konsa, rat nan tou, degouden mizè. Mwen, mwen k di rat nan tou? Founa. Avec la participation de Bègòm, Malpougra, Pè Kolo. Chak jedi, 7 è nan aswè, sou chanèl YouTube Davidson Cajuste, gade Maryaj Foli. Maryaj Foli. Kiyès ki rele mwen vye barik isi? Pou mwen, mwen papa. Men gwosè mouda madanm ou, mwen pa m nan tou chèf, se ti biznis lan m genyen pou m teke l. Vwazen, se a tout bouda m teke l. Tande frè m. Okontrè, bouda m teke l. Mwen pa m nan chèch, se ti biznis lan m genyen, se ladan l pou m fè kòb wi. Si w pran ti kòb, ti monnen an nan men m, fò m ka jwenn li m ba li tou pou dèyè l soti tou wi. Vwazen. An palan de sa, kote bag la? An? Oh. Li m te mete l anba tèt kabann nan. Ou te mete l, piga se kèk fanm ou wè nan lari a ou renmen retire bag la met nan pòch ou pou bag la pèdi non. Cheri, pa gen bagay konsa cheri, oh. Anben w ap leve al chèche bag la ban mwen anvan m fin pale avè w. Ah cheri relax bebe. Kisa w te di pastè a? M kon sa w te di pastè a? Cheri. M konnen non gason wi. M konnen non wi bag la kèk fanm li wè l renmen la l sere bag la pou fanm nan pa konn si l marye. Bebe e pa vre pandan m ap pandan m pral benyen epi m retire bag la m pa vle pou bag la pete ap mouye. Kòm la m bay mesye Kazèk achte 2 ti bèf pou mwen. Woy! Anmwey! Woy! Jezi m pral mouri jodi a jezi banm tann lanmò m banm tann lanmò m jezi m pral mouri pranm tande nan paradi m prale. Cheri. M ap tande w wi. Hey, Kazèk Defo. Oh. Kazèk Defo vin bal. Kazèk Defo vin bal. Sa gen la? Cheri, li menm tèt li wouj. Gadon bagay bon, men m mele. Wè, li bwè tout bagay la, wè. Wè, li bwè tout wi. Kite rès la la. Cheri. Ou pa k bwè ankò. Ou sonje ke pete m se 3 moun ke l tiye deja? Sa, salòp. Pete m tiye 2 chinwa ou ameriken. Men, m bezwen tiye yon katriyèm moun, m pa kapab. Men se yon ayisyen. Ayisyen tèlman mal pou mwen. Se pa dat m ap bat pou m tiye yon ayisyen ou pete non. Non, men pa lòt moun non. Mwen menm, ou t ap bat pou tiye a. Paske mwen, e mwen menm ou toujou ap pale de mwen la. Kazèk Defo vin pale w kazèk. Bon, gade, gad tèt li, gade. Anmwey. Ah cheri. Sa klere. Kazèk Defo vin pale w kazèk Defo. Vin pale w kazèk Defo. Oh oh. Gad bagay. Men nèg. Woy! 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 Mesye kazèk ban mwen bagay la. Sa ki la? Bon, mesye kazèk te peye m non. M pral dèyè l fout ba l pou m ba l achte 2 ti bèf pou mwen. Lè m gade m wè yon moun lonje men l lonje kòb la ban mwen m nan kay la. Anndan kay la gen zonbi ladan l. Anndan kay la gen zonbi? Pran tan m nan. Ann ale, ann ale cheri, gade bagay, ann ale, ann ale. Cheri, men ou konnen m pè zonbi. Ann ale! Oh, kòman gason ka lè pè zonbi? Ann ale, mwen. Se kazèk lè sa ye. Lè sa ye pou sa mwen se kazèk. Ann ale, pa konsa, ou mèt konsa. Men, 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 ale, ale. Ah! Ok, cheri, vini, vini, cheri, cheri, ale. Eh, ki bò w wè? Ki bò w wè men an? Ki bò, ki bò? Gade, cheri, pran fren nan pou mwen. Ah, cheri, ale, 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 ale. Bon, lè tò yo pè, padon, leta. Cheri, vin, vin, kout, kout. Ale, ale, vin montre m li non. Kote w wè men an? Kote w wè men an? Kèt, m wè men an vre wi. Kèt. Ah, m antre, gade, m pa ka gen kay mwen pou m fè, padon. Eskize m, pa gen, ban m pase. Cheri, ban m pase, cheri, pran. Gade, m ap fout, m ap fout pike l. Eh, eh, si m rive pre l, si m rive pre l, li ka kenbe m. Kèt. Kot zam ou, kot zam ou? Kot zam nan? Mon zam, mon zam. Kote, cheri, sa pa zam non, se pa limen fwa wi. Wi a pa, oh, kèt nèg la sou vre wi. Sa pa zam, se pa yo limen fwa li ye. Pran pik la pito. Cheri, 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 pran kout, pran kout bwa. Cheri, pran kout bwa, men sa, sa pi bon. Depi li gade m, pik, men, men, oh. Cheri, kèt. Ale, cheri, ale. Ale, men, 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 madam, lonje men li. Ou pa, ou pa, ou pa. Ya. Se kazèk. Sa, sa se boko. Mwen, mwen fout tap tchem nan. Ey, ki tenten? Ey, ki moun sa? Boko? M ap tchwe w. Gade boko vòlè nèt. Bon, se pa manje a sou kabann nan kounye a, se kòb moko ap vòlè kòb bòn nan. Moko soti, moko soti. Moko soti. Banm kòb la, soti. Oh! Yes. Aye mwen. Moko. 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 Li gate. Moko. Li gate. Moko. Ou pa wè? Moko. Li pa ka pa vòlè. Moko. Li gate. Se gate ou gate, ou pa vre? Men to aj non. Moko. Kòm avan yè m te fout yon pwazon sourit, se soule ou te soule. Kounye a m ap fout yon pwazon rat, m ap tchwe w frèt. Fout wòch non! Lè nap mete pwazon an nap pile yo gon ba yo e moso boutèy nap pile fen fen nou lagel la. Ah cheri pa nan pale anpil al pran pwazon rat la pou mwen silvouplè. Non tonton. Cheri al pran pwazon rat la. Talè tande. Cheri cheri tande. Poko fèmen djòl ou met ajou. E cheri banm banm 250 dola. Ah talè cheri. Cheri banm 250 dola. Kòb pou achte de ti bèf pou mwen wi. Pa gen pwoblèm pa gen pwoblèm. Al pran pwazon rat la map fout tchwel. Non tonton pa fè sa tonton. Poko fèmen djòl ou. Nou menm ayisyen nou nou tèlman mal pou mouri. M fout ou yon pwazon sourit, ou pa mouri. Ou soule. Kounye a m pral eseye pwazon rat la. Fout pete fyèl ou nèt. Tonton se tonton dòmi. Fè fèmen tchòl ou. Dòmi matant. Gade sa w fè malerèz la. Matant. Ou manke tchwe l, ou manke tchwe m. Ou konnen, ou konnen, ou konnen leta pè zonbi. W al kouche anba kabann nan, ou pran pòz zonbi. Tonton. Ou pete fyèl mwen. Lè fini pou w ka pou w ka pran madanm mwen anndan. Pou w ka vòlè tout bagay mwen anndan. Tonton vyen ke je parle. Vyen ke je parle. Tonton se dòmi m ap dòmi. Moko, moko, tonnè kraze m sanble w pa ti neve m. Non. Sanble se yon kout pitit manman w te bay frè m nan. Tonton, dòmi m ap dòmi epi bouch mwen ret tou ouvè. Epi w wè ti nana tonton li foure kò l anndan bouch mwen dou wi. Cheri vin avèk pwazon rat la. Matant, matant, tonton. Fout, fout, fout ajenou. Vòlè twòp se manje li konn se manje. Matant, matant padon. Fout ajenou. E cheri, pran matinèt la pou mwen. Matant. Avan m cho, gade, fèmen djòl ou. Avan m tiye w, m ap tòtiye w. Pran, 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 pran matinèt la pou mwen. Tonton, ou pa gen kè. Mesye kazèk meni wi. M ap fout bat ou anpil. Ti nana, oh, ti nana ou kal pran bal. Moko, moko ajenou. Moko ajenou. Tonton. Moko ajenou. Tonton. Ajenou moko. Tonton, ban m di w yon bagay, tonton. Ah. Bali, m pa di, m pa di podyab pou mwen. Gade, gade. Tonton, m pa vòlè ankò. Tonton, m pa vòlè ankò. Tonton, m pa vòlè ankò. Padon, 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 padon. Fout ajenou, fout ajenou, fout ajenou. M ap fout pete fyèl ou. Moun lakay mwen kisa? N ap fè malonèt cheri. Malonèt. Bezwen manman m ap frape pòt ou lan. Ou konnen, depi lòt jou nou fin pale a. M te tounen lakay ou. Pandan m tounen m frape. Epi, moun nan sòti. fè m malonèt, menm depase m pa ka depase. Moun lakay mwen vrèman dwòl anpil, yo pa vle m zanmi ak ti gason. Zanmi avèk yon ti gason, m pa wè sa se yon pwoblèm cheri. Men, se ak ki moun m ap di w. Ah, wi, ok, dakò. Ban m di w, lè yo te kwaze m nan wout la, demwazèl ki te vin parèt la, kisa li ye? Zanmi. Zanmi? Zanmi sa gen twòp priyorite sou ou. M plis kwè se yon zanmi bò kwis. Sa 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 cheri. Sa ap fè m ri, w ap fè m blag kounya. Ou ri sa? Ah baby, serye sa m di w. Serye baby. Ebyen ok, dakò, pa gen pwoblèm. M kwè nan sa w di a. Jodi a mwen pa vin fidèl, e lè m te wè w jan kòm ou te jou, m te nan pwoblèm. Mwen t ap kouri tou. M ap fout tchwe m fin avèk tout bagay. Cheri pa bon lòt tchwèl la, ki kote nou pral antere l? Cheri m ap fout lage l nenpòt kote nan lari a, e pa vòlè li ye. Se te konsa yo te fè a tout vòlè, peyi a te chanje, n ap pete fyèl nou, n ap fin a sa. Tonton! N ap mete yon grenn Gade, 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 li travay di anndan, ou menm anyen ou pap fè. Gade, gade sa w fè l. Tonton! Ou wè jodi a, kòm nou menm Ayisyen, nou mal pou mouri, m te fout ou yon pwazon sourit, se soule ou te soule, m pral fout ou pwazon rat la. Tonton! Moko men, tiye tèt ou. Moko tiye tèt ou moko. Moko tiye tèt ou men. M ap fin ak tout bagay jodi a. Ou vòlè twòp. Misye kraze mwen pral mouri achte 2 ti bèf la mwen si mal map mouri. Yes map achte 2 ti bèf la. Moko tiye tèt ou. Wi m tiye bon m remèsye w ankò cheri men yon sèl bagay map diw e m pa konn si sa posib pou m ta envite w sòti. Sòti? Sòti Sa pa pwoblèm non cheri avè m baby. Ki kote? Nan yon bar kèlkonk. M pap gen pwoblèm non men sèlman fòk ba pa gen otèl ladan l paske nou menm depi nou envite moun sòti nan ba tande tande te gentan gen otèl la. Tande tande cheri Baby se sa e sa w imajine. Se sa l ye. Ou ka envite m sòti mwen ou envite m sòti mwen prale men pa mennen m kote ki gen otèl. Imajine w mwen nou pran tout gason nou menm fi nou pran tout gason pou menm jan non se pa konsa baby. Ebyen ok kòm ou konnen ou diferan pa mennen m nan yon bar ki gen otèl ladan l paske se zanmi w ke m ye. Ebyen ok mèsi. Dakò. Dakò cheri. Ok ou konnen moun pa bay moun lapè. Fò n evite kot maladi kowonaviris la. Mèsi. Ebyen ok dakò. Dakò baby. Au revoir. Bye. Jodi a manman vin pi bèl. Dja sa bon kanmèm. Mwen poze. Moko tiye tèt ou. Tonton eske lèm mouri a m pap tounen ankò? Moko tiye tèt ou, m pa bezwen konnen, m pa bezwen konnen mwen menm. Konbyen moun ou wè k mouri k tounen? Moko tiye tèt ou. Ou visye twòp, ou vòlè twòp, ou pa fout ti neve m ankò. A partir d'aujourd'hui tu es mort. Ou fout mouri la. Tonton. Bon cheri, nou pap fè moun. Madan. Nou pap fè moun tande, nou pap tchwe moun. Nou pap fè moun, kite yon lòt moun fèl sa. Cheri, bal chans la. Ou mèt bal chans la, paske nou pat vin pou nou te tchwe moun sou latè a. Mesye Kazèk, pa bliye achte 2 ti bèf la pou mwen non pou m al nan peyi m. Pa gen pwoblèm. Pa achte pou. Bon si kòlè te fè linèt, ou tap tou mouri? M pap mouri madanm. M pap mouri. Ok. Yap achte l pou ou kanmenm. Dakò. Kounya tonton ou tap tchem la tonton. Leve non. Tonton m fè kwèm. Eh yeah. Eh Moko ou visye anpil eh. Mezanmi, dat m ap chèche kot papa m nan la m pa ka jwenn kay la, epi li te di m e nan zòn nan li rete. Mezanmi. Kòman w ye? Gade li, gade li grandi. A ou konnen. Ki kote w pral la? Ou konnen, e pa kot papa m vini. Kounya l te di m e nan zòn nan kay la ye, ou konnen l chanje kay. Non. Oh ebyen kite m mennen w ale, ann ale ansanm. Ebyen ok. Sa kisa w regle? Mwen la m pa regle anyen non pitit. Vrèman epi w pa vin konte m menm. E sak fè m vin kote w la, yon bagay m vin esplike w la wi. Sa w genyen? On ti kòb m bezwen mete la pitit. E pa anpil non si w gon 5000 goud ou mèt prete m. Bon, m gon kòb la wi. E vre? Wi, mari m te ban mwen kòb, men poko fini nan men m non. Men si m prete w 5000 goud ladan l, fò w ka fè yon jan pou ban mwen lòt semèn. M ap ba ou fiyèl mwen, m ap ba ou l paske m gon bagay pou m jwenn lòt semèn la. Depi m jwenn li m ap ba ou l. Enben pa gen pwoblèm non cheri. Enben ok pitit fi m. Pa gen pwoblèm m ap peye w. Ok cheri. Enben ok. Men m pral chèche l pou ou tande. Pran ti pasyans. Mèsi! Gad kòman m gen chans, m vin la, m vin pale ak fiyèl mwen. Sou de chans wi m vin la. Kou m vin la, menm jwenn kòb la. Kounya la, m konn sa m pral fè la wi. M pral di Ti Anbè m pale avè Ketli pou li. M pral met cho nan kò l pou m ka jwenn kòb la nan men Ti Anbè pou m ka pot bay fiyèl mwen. M byen kontan m ap jwenn kòb la nan men fiyèl mwen wi. Marenn! Fiyèl! Men kòb la wi. Men ni. E m prete w sa. Mèsi. Sa se pa menm konnen si m p ap pale sa pou l konnen. M p ap pale sa pou l konnen. Men vezola ameriken sa a m fè w kado l. Ok, mèsi, mèsi fiyèl mwen. Enben ok cheri. Lè yon moun pa gen fiyèl, chen mi an pa so pitit. Enben ok. Mwen menm sou katye a map gad la. Oh, m pa konn wè deyò fasil. Bon kanpe lontan la, m wè de twa goch, de twa dwat. Non, m tap gade, ou konnen, ou pa ka ret chita nan kay la sèlman non, fò w gade tou. Bon, sa k fè w bèl konsa a? Bondye, ak mennaj mwen. Oh, epoutan la mwen menm se sou bit sa la m vin la. E vre, m vrèman Sou bit sa la pou m di w, pou m vin di w konsa pou w fè yon ti mennaj avè m. Bon, dat m te la avè w, w pa t janm di sa. Eben. M gen dezan a mennaj mwen wi. Pran m kòm mennaj de rezèv. Oh, ki bagay sa? Bagay kilti la grandman. M pa nan bagay konsa mwen menm. M sèl mennaj mwen sèl mennaj. Ki bagay mennaj de rezèv w ap pale m la? Ou pa konnen tout moun nèt k ap fonksyone gen bagay de rezèv? Non, m pa konnen non. Rad de rezèv, kilòt de rezèv. Sa ka rive, men ou pa ka pale m de mennaj. Soutyen de rezèv, soulye de rezèv, sandal de rezèv, pantalèt de rezèv. Ou pran m kòm mennaj de rezèv? Non, m p ap kapab non. M vrèman dezole bro. Gade li. Gade li. Gade ti souri li. Jezi. Sa se vre menm. M la, m la. Kòman ti gason nan ye? L ap fè dezòd? Wi, wi, l ap grandi. Ou tande? Pridan avè l wi. Ou tande? P ap ka fè anyen pou ou non. Ou wè sa m di w la, men sa ou fè. Ou wè sa m di w la? Chache yon ti liv, ekri l. Mesye Anbè renmen m. Annik ekri l mete yon kote. Poukisa la? Paske rezon. Ou di m ou gen mennaj, m wè l pase nan zòrèy sa, soti nan lòt zòrèy la, m kenbe l la pou ou. M ap tounen vin sou ou a dosye sa ankò. Bon, sa se pou ou. Wi, m ap tounen vin sou ou. M ap tounen vin sou do pye w. Ou tande? W ap bouke tou. Pa gen pwoblèm. Paske m p ap ka fè anyen pou mwen. M ap rete la pou jiskaske m fè la pral tann. Jiskaske w mouri, rete la. M ap ret la, fè la pral tann. M pa rete non. Ekri l wi. Wi, m ap ekri l. Kòman w di m ekri l? Ekri l nan ti bouken w konn ap li yo. Ekri l. Wè, ekri l. Mesye Anbè renmen m. Ebyen ok, m ap rive kote w moun la. Kòm m wè pa gen anyen nan kay la. N ap pran lòt fwa. Ebyen, n ap ale? Dakò. Ok cheri. Kèt, mesye Anbè janti. M renmen jan l pale. Kisa w regle? M la m poze. Kòman w poze? M al lakay ou nan lè 10 è konsa. 10 è di swa m pa wè w. Sa w vle di lakay mwen a 10 è di swa? Kòman? E pa zanmi w mwen ye? Paske w zanmi m non. Paske m rele w nan telefòn m pa jwenn ou, sa fè m pa al lakay ou a. M pa wè avè l ankò, epi telefòn mwen nan men m. M nan lari, telefòn mwen nan men m. Vrèman? Wi. Ebyen pitit kisa w regle? Kisa w fè? Ou gen yon bagay w ap regle leswa paske m pa wè w lajounen, m pa wè w leswa. M nan lari a. Kòman? M konnen w pa timoun lari, m konnen w pa moun lari. Oh! Men kounye a pitit moun lari m ye. Ou oblije pran lari a pou bat lari a. Kòman? Depi w pa nan ti pitit la ankò a, ou tou pran libète fè kenpòt sa w vle nan lari a? Wi, m granmoun. Pale gazèl, kòman ou konnen? Kòman konnen m pa konnen w? Bon lòt ti gengen, paske m pa konprann ou menm, ou byen fre, ou byen bèl. M konnen mwen menm m pa janm lage kò pitit. M jwenn yon dyaspora sou Facebook wi. Sou Facebook? E bon etone. Ah, bagay Facebook sa danje anpil wi. Enben li pa danje pou ou. E vre, kòm tout moun gen chans yo, paske mwen m pa bezwen nèg sou Facebook mwen. Paske gen anpil nèg sou Facebook se moun, se dèyè yo dèyè moun pou yo vire, sa vle di lè y ap vini pou vakans yo bezwen yon moun pou yo pas enjoy yo epi aprè lè y ale y ap yon 100 dola, yon 50 dola ba yo. E vre? Non men se chans, w ap tante chans ou. Wi, fò m pran chans mwen. Kòman kounye a ou pral mete w? W ap mete w tout tan moun nan vle w vle avèk li. Ou konprann sa m di w la? Wi, paske ou pa konn moun nan, ou pa ka kouri di l sesi, se lòt bò. Sa k pou di se pa avè l m ap marye pitit. Sa ka rive, m ta byen kontan. Anben, se sa l ye la cheri. Enben, ok cheri. Enben, pran plezi mwen nan lavi a. Enben, mwen byen fre, byen bèl. Mèsi madan Kazèk. Enben, ok cheri, m ap mete w deyò. Enben, ok cheri. Dakò. Bonswa, bonswa. Anfòm wi. Cheve a wi, m kite l la wi. Kòman w ap fè la? M ap kale tèt la nèt la. Kale vwa. Kòman w p ap kale tèt ou? Non vwa. E m mwen k mennen w vin fè cheve w, men m chwazi sa m vle wi. Vwa m p ap kale tèt mwen non mwen. E cheri, gen katalòg la, si mande piti a sa l renmen la. Al chwazi sa w renmen an. Men ni vwa. E sa w renmen? Wi. Men degaje w non, fè chwa w. M pa ka di anyen. Enben oke bòs mwen, jere l byen pou mwen wi. Pa gen danje non cheri, m ap jere sa. Enben oke, m ap vin chèche w. Enben oke cheri. Dakò. Yeah. Cheri, ou konnen mwen renmen w. Ou konnen mwen renmen w cheri. Donk, menm lè ou pa gen yon goud, mwen renmen w. Cheri, m prè pou m pase tout pwoblèm avè w. Mwen menm tou. Cheri, pran yon ti tan wi pou m ka fè zong ou paske zong ou sal. Ah wè? Ok bebe. Men sa w konnen k pase, m toujou ap manje zong mwen. Oh cheri, kòman w manje zong ou? Sa men w bezwen nan bouch ou cheri? Ou pa gen yon maladi nan peyi a mezanmi? Oh baby, ou pa ti bebe w ap manje zong ou. Cheri, se yon abitid. Enben fò w kite l. Ok. Fò w kite l. Ok bebe. Ebyen nou fè nan tèt. Wi madanm. Ou wè jan l fè w fè? Wi. Ou pa gad nan glas? M gade. Senti m k ap fè m mal la wi Ralph, m bezwen vin fè yon ti masaj nan do m. Sa k masaj la vwazin? Ou pa konnen? Non tankou lè w vin nan do moun nan w ap fè l konsa, bagay sa yo. Ou pa konn fè bagay sa yo? Non vwazin. Oh oh ebyen m ap montre w fè l jodi a. Konsa w ap parèt nan senti mwen, w ap fè senti m konsa, w ap fè konsa, konsa w ap fè. Ou poko kapab toujou? Cheri, ah wè, m panse ou t ap tou ansent wi. Sa w gen w cho konsa, ou bezwen pitit wi. Cheri, fòk ou fè yon ti pitit. Ok cheri. Mwen menm, menm yon manti ou poko janm fè sou nou. M konn sa paske m poko janm tande. Yeah, menm yon manti ou poko janm fè sou nou. Tande cheri. Wè cheri mwen m pa la pou m ba w manti menm. M pa la pou m ba w manti cheri. Cheri. Depi lè m ap koze avè w, m di w m pa gen pitit, m marye avè w. Donk, men, m ta renmen w fè yon ti pitit cheri. Ebyen pa gen pwoblèm cheri, m ap fè yon ti pitit. Cheri, se serye wi cheri. Fòk ou ka an bon kreyòl, fòk ou ka gwòs. Ok cheri. Ebyen pa gen pwoblèm. Si nou marye, Lajan ap depanse, sakrifis ap fèt, omwen fò m wè kote lajan m nan ye. Se koze w. Enben, kounye a degaje w, degaje w pou wè sa w ap fè paske ou konnen jan m wè peyi a maladi sa k vin la a, pwoblèm, pwoblèm fè moun an tristès. Bagay sa yo pran fon jan cheri. Cheri, pandan w ap di sa, bagay sa tèlman tris. Avanyè m gon moun pa m ki gon yon ti gòj grate a yon ti fyèv, bagay natirèl. Epi m desann lopital la avè l, lè yo mande m ki sentom malad la, lè m bay sentom nan, ni mis, ni doktè, tout fout kò yo nan pay, se brrrr. Epi l pa bon konsa. Vwala. Kounye a la, y al kache yon kote, m wè yo k ap di konsa, mezanmi, m pa ka rete non, bagay sesi sela. Wi, bagay, yo pa gen pwoblèm pou y al swanye malad la, men fòk leta. Yo pa gen materyèl. Vwala, fòk leta ka ba yo ase de materyèl pou yo ka pwoteje pwòp vi pa yo. Ou konprann? Donk, wè nan bagay sa, wè nan. Se leta w ye wi. Fò w ka di yon mo nan bagay la wi. Cheri, m se leta, m pa gwo leta, se yon ti leta m ye. Wi, men ou pral jwenn gwo leta yo, ou pral pale avèk yo, epi pou konn sa w ap fè, paske nou tout se leta. Cheri, depi w te chèf, ou chèf nèt. Masay la nan rèl. M te m vire m byen. Woy! E pa konsa non. Ban m montre w kote m ponyèt ou. Wè, w ap fè konsa, w ap fè konsa, w ap fè konsa. Konsa, w ap fè konsa. Sa w pa ka fè? Fè bagay la pou mwen. Oh oh! Kote sa w pa ka fè a? M montre w kòman pou fè bagay la w pa ka fè. Jan senti a fè m mal la, eseye ankò pou mwen. Ale non, ale non, senti a fè m mal. Oh, kote mesye sa soti? Enben cheri, m bezwen yon bagay nan makèt lan la, m pral achte l wi. Ok cheri, pa fè anpil tan non, ok? Ou wè m ap tann ou? Dakò bebe, ok. Ban m fè yon bizou pou ou. Love you. Vin ba l. Vin ba l. Ma chérie, Vin ba l. Oh. Pandan m fin granmoun nan la, w ap bo m sou fwon. Bo m sou tèt dyòl. Kòman ou pa konnen lè m bo w sou fwon an kisa? Cheri, m pa bezwen pwoteksyon. M se granmoun mwen ye, bo m sou tèt dyòl. Mwah. Thank you. Wow, wow, gade bouda madanm mwen. Gade bouda madanm mwen. Wow, gade bouda madanm mwen. Wow, gade bouda matant mwen. Boko. Tonton. Gade boko, bouda kiyès, bouda kiyès w ap gade la? Nan dòmi wi tonton m wè dèyè matant mwen. E mache kle non. Rèv m fè wi tonton. Gade yon bagay mesye, men ti, oh, gade yon tenten mesye. Enben, madanm mwen ka anndan la, m poko al vole sou do madanm mwen. M poko ret nan wòl ou poko. M poko ret nan wòl ou. Wè, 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 w ap fè plizyè bagay. M pa janm pran dènye desizyon pou final la avè w. Poko. M poko ret nan wòl ou poko. Ou fè m anpil bagay. A, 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 a wè, w al, w al, w al jis anba, w al pale mal avèk bègòm. Ou fè m tout kalite bagay. Yo kite manje pou mwen, ou manje l. Lòt jou ou fout, gade, gade lè ou fout manke rete kè m. Moko, ou fè m twòp bagay Moko. Moko ret nan wòl ou Moko. Moko ret nan wòl ou ankò. Ha, sa sèlman m ka di w. Alò, franchman, misye kòman, misye kòman, misye kòman, misye kòmanse, misye kòmanse ban m pwoblèm anndan. Alò kounye a la, m ap kontwole bouda madanm mwen pou Moko kanpe dèyè m nan, l ap kontwole bouda madanm mwen tou. Hein? Enben, madanm mwen ka annik kouche anndan la, madanm mwen ka kouche toutouni anndan la, Moko vin vole, vole sou madanm nan. Gade yon bagay mesye, Moko kòmanse twòp pou mwen anndan kay sa a. Hum! Epi li pa, li pa, li pa, li pa djòl li, djòl li nan, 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 nan djòl mwen ankò wi. Yon peyi tou gen pwoblèm, li pa djòl li nan djòl mwen ankò. Non m te fout, m te, m te, m te dwe fout l, m te dwe fout l yon kalòt la, m fout, m fout vire djòl li pa dèyè tèt li wi. Vakabon an. Sa w genyen? M pa konprann. Kisa w pa konprann? M pa konprann. Sa l ye? Sa w pa konprann nan? M di anbè. Men sa pa konn frape. Non m pa konprann. Fò w di yon swa fò w frape. M pa alèz nan sa k rive an la. Yon ti masay wi. Paske m bezwen mesye anbè m antre la bon se konsa m abitye vin kote l. M abitye depi m vin kote l la m toujou make sure ke m antre kote l la. Men m manke konprann sa k pase. Se anbè ki fè w sou moun konsa ki fè w annik antre voup tankou se kay manman w. Men èske se la w rete madanm? Nan lari pèp la w ap antre konsa la. Fè m wè mesye a m pale avè l. E ou menm ti nèg kote papa w? Oh papa m pa la non. L al fè yon aktivite deyò a. Lè l vini ta di m t ap mande pou li. Li vwazen ti reste pase nan kay. Ah zanmi papa w? Wi. E sak fè l soumoun konsa? Oh oh Gad kòman moun ye mesye humm. Papa menm kote l jwenn a mòd moun sa yo? Jan papa w ye a tou e stil moun sa ki ta pou zanmi l tou. Pa gen lòt moun ankò ki te ka zanmi l. Ebyen al fè m pa k fè la. Papa w pa la. Ebyen sa m ta fè? Papa w pa la. M pa ka kite w la, an nou antre anndan, tande. Pitit an nou antre anndan. Ey granmoun kannay m tande tande. E vre wi men. Se oh ti bonòm sa misye kòmanse misye kòmanse tèrib wi anndan. Wi misye tèrib. Eskize m wi mesye Lazè. Wi. Depi lòtrejou a ou pa janm di m anyen non pou de ti bèf m te ba w achte pou mwen. Hein? De ti bèf? Ou benyen deja? Wi, mesye Kazèk. Ou pase poud deja? Wi, mesye Kazèk. Ebyen, vin m al fout ou de ti bèf. Vini, vini, vini. Mesye Kazèk, e bay nan chanm madanm mwen antre avè m. Fèmen dyòl ou, m pral fout ou de ti bèf. Gen jaden dèyè a. Vini, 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 vini. Vini, vini. Pridan wi madam avèk maladi sa k deyò a, toujou lave men nou, toujou pwoteje tèt nou avèk maladi. Ok bòn jounen. Mesye, gad kòman yon dam janti. M ap fè menm bagay la. Kèlkeswa kote m rive, m ap pase mesaj la. Fè pridan a maladi a wi. Fèmen dan w, fèmen dan w, fèmen dan w, fèmen dan w. E pa ti bèf ou te bezwen? Gade, m ap fout ou ti bèf, m ap fout ou kabrit, m ap fout ou, m ap fout ou kochon, m ap fout ou poul. Bon, kounye a la, m ap fout ou poul, m ap fout ou kòk, m ap fout ou kabrit, m ap fout ou kochon, m ap fout ou tout bèt yo.